Salut zanmi m ayisyen yo. Mwen vini pou mwen pale n sou yon sijè ke mwen te deja touche. Men mwen jis vini pou mwen aktyalize nou sou kèk ti chanjman ki fèt nan dosye natiralizasyon òdinè a. Youn nan bagay ki gen mwen ankouraje tout Ayisyen a fè pwosesis sa si yo ranpli tout kondisyon yo. Poukisa? Paske l ap ede w nan plizyè sans, ou nan peyi an, ou bezwen, gen de travay ou bezwen, yo se pou Brezilyen yo ye, gen de envestisman, finansman ke w bezwen fè, se pou Brezilyen, donk si w gen nasyonalite a l ap favorize w. Epi lòt bagay ankò, se pou kesyon vwayaj. Gen Ayisyen ki bezwen vwayaje, tikè pou pase pa Repiblik Dominikèn mwen chè, men fòk ou gen viza pou pase pa Repiblik Dominikèn. Poutan, si w gen paspò brezilyen, ou p ap bezwen preokipe w avèk kesyon de viza sa a. Pa egzanp, mwen fèk sot fè yon vwayaj la vè Ayiti, mwen te gen chans pou mwen pase pa Repiblik Dominikèn. Mwen fè 3 jou Repiblik Dominikèn san preokipasyon. Lè m ap tounen, mwen pase pa Kolonbi, m fè 3 jou Kolonbi san okenn preokipasyon. Bon, pou m antre dirèkteman nan sijè an, e avan tou mwen vle raple nou ke mwen renmen li, aktyalize mwen sou dosye sa yo, men jeneralman mwen pa oryante moun, ede moun dirèkteman, ni tou m pa bay moun referans de espesyalis ki ka ede yo, paske dosye sa yo se dosye kòmsi ki se de dosye ke w kapab fè, se de dosye ki gratis yo ye, e pa dosye ou bezwen ap bay moun 3, 4, 5 mil reyès pou ede w fè yo, ou konprann? Donk, se pou rezon sa ki fè ke m toujou renmen aktyalize nou, ban nou eksplikasyon lè gen de nòt ki sòti. Yon lòt bagay ki genyen, se ke mwen te toujou doute èske yon moun kapab fè natiralizasyon avèk paspò li oubyen rezidans li ekspire. Dout sa li sòti pou mwen, paske gen yon nouvo lis mwen wè ki fèk sòti, yo di ou ka kòmanse pwosesis natiralizasyon an menm si paspò w ak rezidans ou li ekspire. Donk, pa gen okenn pwoblèm. Epi lòt bagay genyen, ou pa bezwen pou kòmanse pwosesis lan, li pa nesesè ankò pou ale nan polis federal. Donk gen yon sistèm yo mete disponib pou moun nan antre sou sistèm nan, pou l ranpli yon fòmilè, pou li skane tout dokiman l, upload tout dokiman, mete tout dokiman sou sistèm nan. Epi dokiman sa yo pral jwenn polis federal. Lè polis federal fin analize dokiman sa yo, l ap voye yon mesaj bay moun nan pou l di moun nan tout dokiman ok, e aprè sa moun nan ap gen pou l pran randevou pou l al nan polis federal pou entèvyou. Yon lòt bagay ki enpòtan, li enpòtan pou gen yon email ki aktyalize, fò w konn modpas ou, fò w toujou ap verifye email ou pou lè yo voye enfòmasyon pou ou, pou w ka okouran e pou w ka ale nan jan de randevou sa yo. Sa se vrèman enpòtan. Epi lòt bagay ke mwen vle souliye, se ke kondisyon yo pa chanje. Kondisyon yo toujou rete le menm. Premye kondisyon an, youn nan gwo kondisyon, se ke fòk ou gen 4 an depi avèk ou avèk rezidans pèmanan isi o Brezil. E fòk pandan 4 an sa ou pa t fè 3 mwa deyò nan yon peryòd 1 an, plis ke 3 mwa deyò. Ou ka vwayaje, ou ka al Ayiti, ou ka al nan nenpòt peyi, ou fè tan deyò, men fòk pandan 1 an ou pa fè plis ke 3 mwa deyò. Ok, sa se vrèman enpòtan. Epi si ou gen yon timoun brezilyen, ou pa bezwen 4 an, w ap bezwen 1 an. Si w marye avèk yon brezilyen oubyen yon brezilyèn, ou p ap bezwen 4 an, w ap bezwen 1 an sèlman depi ke ou sou tèritwa Brezil la. Ok. Dezyèm ka a, se ke fòk ou pwouve ke w pale lang pòtigè a. E lè nou di pwouve ke w pale lang pòtigè a, fò w bay yon papye, e pa nan bouch, nan entèvyou, yon papye ki montre ke w pale lang pòtigè a. E papye sa w ka fè yon egzamen ki rele CELPE-Bras, oubyen ou kapab pwouve ke w tèmine etid fondamantal ou oubyen etid segondè w isit sou tèritwa Brezil lan, oubyen ou tèmine etid segondè, etid inivèsitè w isi an. Oubyen tou, ou gen dwa fè yon kou pòtigè nan yon enstitisyon ki gen nivo siperyè. Sa vle di fòk ou pa fè kou pòtigè an nan yon lekòl kou teknik. Epi fòk ou pa panse ke yon kou teknik ou te bay li sifi pou pwouve ke ou pale pòtigè a, nou vle klè sou sa. Epi twazyèm bagay lan, fòk ou gen yon sètifika bòn vi e mès ki sòti Ayiti, yo rele kazye jidisyè osi. Fòk li pase nan ministè jistis, ministè dè zafè eksteryè, e fòk li pase nan anbasad Brezil ki an Ayiti pou kesyon legalizasyon. Sa fòk nou fè li. Donk, anba videyo a m ap mete plizyè lyen pou nou ki ap montre nou pazapa kisa pou nou fè, tout enfòmasyon ki nesesè. Si gen de bagay ke m pa di nan videyo a, nou ka poze kesyon anba videyo a. M ap gen pou m reponn nou, m ap gen pou m fè nou repons. Yon bagay ki enpòtan se ke menm si paspò w ekspire, menm si rezidans ou ekspire, ou ka kòmanse pwosesis lan. E lòt bagay ankò, ou pa bezwen ale nan polis federal, ou ka kòmanse pwosesis lan online. Dakò? Mèsi. Nenpòt dout, poze kesyon anba videyo a e m ap fè w repons a tou moman. Dakò? Orevwa, a la pwochèn.